Anatomi Sosyal se youn nan emisyon ki ede jèn aprann konnen tèt yo, kote yo sòti, kiyès yo ye e kisa yo kapab ye demen. Donk, Anatomi Sosyal se meyè emisyon w kapab swiv an dirèk ki pale lavi dè jèn, kiltirèl, sosyo kiltirèl. Donk, pou tout jèn ta sipoze gade emisyon sa. Yo, Anatomi Sosyal, you're the best, man. Zanmi pa m, Anatomi Sosyal ap salye w avèk onè e respè. Oh, respè, respè, Anatomi Sosyal. M koube chapo m byen ba pou m salye w. Respè pou ou, Anatomi Sosyal a tout ekip ou. An jeneral, m te ka di mwen menm m ap ofri peyi a mizik. Pandan peyi a poko ofri m anyen, mwen menm m ap ofri peyi a mizik. Pran misye, men misye la, pran misye. Pran misye, Tchouko. Mister Ruger. Mister Ruger, w ap anonse. Mwen manke fè yon gwo fot, m pa ka vin lan kay wa a, epi pou m ta di w la, m pale a tout, kòm m ta di w la, kòmsi antouraj wa a, epi m kite wa a pou kont li. A tout senyè, tout onè, se mesye Ruga ki, jan nou wè non sa, se Ruga ki pote non mèt lokal la. E Ruga Anatomi Sosyal byen kontan akèy ou ba nou lan lokal la. Mwen menm Dòk Tchouko, e on lè m ka vin fè de trat la, je ne sais pas. N ap pale, men kesyon m gen pou ou kounye a, se ke, e an se yon remèsiman li ye dabò, du fait que nou remèsye w, du fait que ou ankadre des jeunes. M ka di sa, m ka di sa fò ke Ruga ankadre anpil jèn akoz de studio sa. Mwen si ke ou pa takse nèg yo tèt nèg. M konn sa. Ou ba nèg yo yon tarif kòmsi tout nèg ka vin travay la. Men Ruga, antanke yon antreprenè, sa vle di w ap fè yon bagay nan peyi a. Ok, men m ka poze w de kesyon. Youn se ke kijan w twouve biznis la ap mache? Sa e premye a, wi. L ap mache, l ap fè wout li. L ap fè wout li epi ou ap kenbe, w ap toujou kenbe avèk li. Dezyèm kesyon an se ke, ki rèv ou genyen pou Ruga Records, nan sans ke, ki travay ou ta vle pou Ruga, petèt ke ou ka gen lòt rèv andeyò de Ruga Records, men pou Ruga Records la, ki jan ou ta vle Ruga Records vin rekoni nan sosyete a, pou m pa di non sèlman an Ayiti, pou m pa di o nivo entènasyonal, sa vle di, kanmenm m panse ke tout pwodik, tout antreprenè gen rèv pou yo etale plis biznis yo long. Sa vle di ki pi gwo rèv ou pou Ruga Records? Pi gwo rèv m gen pou Ruga Records se pou bay jèn yo plis opportunity. Menm jan a Sony Record, tout lòt gwo record yo k ap fè. Yon jèn ki di peyi a pa ofri l anyen, ke l nan manti a tèt li. Paske se pa peyi a ki pral ofri w, se ou ki pral ofri tèt ou dabò. W ap gade jounen jodi a, tout jèn yo vle kite peyi a, nou vin ap mal fonksyone. Ou wè, nou vin ap mal fonksyone. Menm lè ou gen pwofesyon, e kankou l pa itil ou anyen, menm lè w ap biznis, e kankou l pa itil ou anyen, pwoblèm ensekirite, ou konprann, nou gen tout pwoblèm, pwoblèm lopital, pwoblèm sante, nou gen tout pwoblèm nèt. Anpil touris pè fè vwayaj pou yo vin an Ayiti an vakans, paske yo di gen yon boulvèsman nan peyi a ki, daprè mwen menm, daprè sa m wè, ki pa ta vle sa vre. E touris yo pè vini, yo pè vin envesti anndan peyi a. Kisa w wè de sa? Avan m reponn kesyon sa, m ap remèsye Anatomi Sosyal pou kesyon sa l poze m nan. Se youn nan kesyon mwen anvi, mwen te anvi reponn. Nan tout vi m, se youn nan kesyon m te anvi reponn. E yon kesyon de ensekirite anndan peyi Dayiti. Ban m retire linèt mwen, paske sa m ap di an la, li pa dwe gen blòf ladan l. Fòk yo wè mwen byen. Ensekirite, touris pa ka antre. Lontan, gade sou gran ri, w ap wè biwo gid blan. Sa pa itilize ankò. Ou pa jwenn moun frekante sa ankò. Men ensekirite ann Ayiti, li pa nan moun k ap pratike l la. Li nan moun k ap finansye l la. Mwen vizite geto a anpil, m se pitit geto a, zantray geto a. Nèg la pa ka manje, l abite nan yon ti kay ki klisad, ki prèske panche, li gon M14 ladan l. M14 la vann an lajan ameriken e gwo lajan. Konbyen dizèn de mil dola ameriken. Si nèg sa te gen kòb sa, èske se pa kondisyon vi l li t ap chanje? Se ba li yo ba li l. Se ba li yo ba li l. Paske ensekirite a gon, gen yon kategori de moun anndan peyi a l fè byen. Li fè mal! Paske lè l genyen l, se frè m ki viktim. Èske sa son Èske sa son sistèm ki vin enplemante nan peyi an paske kote kote geto a jwenn avèk. Ok geto a majorite zòn ou wè ki danjere yo, yo gen de resous ki pwòch yo. Lè m di de resous, n ap pran egzanp Site Solèy, tout gran izin yo antoure l. Ebyen, yo oblije sèvi avèk bandi sa yo pou sekirize sektè a. Poutan lapolis te ka fè l, lapolis te ka asire sekirite a. Kounye a, bandi ap egri bandi, bandi ap fistre bandi, sa vin kreye kerèl. Èske w konprann? Enben opsyon pa ou, ou deside pou pwòpte peyi an, pou bay patisipasyon pa ou Nan sa w ap fè a la. Sa ke m ap fè a. Se ranmase, kijan w fè, kijan w fè li menm, kijan w. Jan m fè l, wè jan m fè l ke m pa fè l kòm se yon bagay, m pase kay chak moun. M bay moun yo sachè blan, wè sa m di w, m di w kenbe sachè a pwòp. Epi, men chak mèkredi, chak samdi, m pase m pran fatra pou moun yo epi m al dechaje l yon kote. Ki konsèy ou ka bay lòt jèn ki kòmsi gen anpil ladan yo ki gen konplèks, ki pa ta vle fè yon travay konsa, ki t ap wè travay la se yon bagay ki, ou konprann, ki pa nan yo menm, ki wè sa yo twò piti pou yo, ou konprann, ki sa w, ki konsèy ou ta bay yo, paske m wè w ap fè kòb la. Yeah, paske bon, m di w bagay klè, se ke otan de fwa ke w konplekse, otan de fwa ke w ap retade de vi. Sa m di w, paske si ou p ap fè l Ayiti, lè w rive lòt bò al fè l. Pou sa ke w fè l lòt, paske lòt bò a se yon peyi ki pi estriktire, ki pi modènize. Dabò m sipoze ka fè l Ayiti paske Ayiti se peyi m li ye. Si m ap rann yon sèvis m konnen k ap bon pou yon kominote m sipoze rann Ayiti dabò. Paske Ayiti se peyi m li ye. M pa oblije al rann blan an sèvis sa. Nan sa m di w la, m ka toujou rann blan an sèvis sa. Nan sa m di w la, paske se kòb m pral fè. Menm jan si m fè l Ayiti, se kòb m ap fè. M pa gen okenn konplèks ke m ka bay. M di tout jèn, retire konplèks lakay yo pou yo ka avanse. Men mwen menm m ta renmen aprann yon bagay, mwen pa gen ase de mwayen ekonomik. Lè moun nan pati kite peyi a, e pa li k ta vle. Men lavi miyò l al chèche, se sa. Men m remake ke ou gon fouch nan tèt ou. Èske se yon, alò, fouch sa ou met nan tèt ou an, èske li vle di ke ou, kòman yo rele bagay sa yo, moun ki fè estetisyèn nan ki, penyen, konn penyen, bon, kosmetoloji, mèsi la, mo a chape mwen. Se yon bagay m renmen anpil. Wè, wè, non, sa se siy nan, wè, si w gen fouch tout tan w ap jwe nan tèt ou, kanmenm wè, tout tan w ap jwe nan cheve w, wè. Ok, donk se yon plezi. Men ou fòme nan bagay sa deja, nan kosmetoloji? Non, m pa fòme, men m anvi aprann li. Yo di ou gon on nonb de nivo etid pou rive pou aprann li. Ki nivo etid pa w menm? Nevyèm, men li twò ba. Non, men w ap kontinye lekòl wi, aprè? Ah ok, sa di ou aspire premyèman a vin yon kosmetològ. Men gen lòt bagay ankò ou aspire a fè wi. Wi, men pou le moman la, m gentan pa ka aprann kosmetoloji a, men m anvi aprann yon bagay. Ah, m wè sa w vle di a. Sa vle di depi kounya a la, ou vle gon bagay nan men w pou, èske se pou w defann ou pou w ap fè ti kòb tou, bagay sa yo. Donk, daprè ou menm, li posib, si gen mwayen, pou w rete nan peyi a san w pa bezwen nan pati, bagay konsa? Non. Men si w ta vin jwenn pati an tou? M ap pati, m al vizite, men m pa pral rete lòt bò. M gen yon peyi. E paske moun yo pa met tèt yo ansanm pou nou viv. Pa mwen sèlman ki pou wouga, se yo menm ki wouga. Se yo pa fonksyone, pa gen wouga. Ou konprann, se yo menm ki pou fonksyone pou gen wouga. Men, daprè ou menm, peyi a pa ofri anyen? Peyi a pa ofri anyen pou jèn sa yo. Peyi a pa ofri. Se yo menm ki pou pran sa. Men ou menm, ou gon bagay w ap fè kanmenm. M ap fè l kanmenm. Non men, bon jan m wè kesyon an, Wouga. Si n ap di peyi a pa ofri anyen, ou menm ou gon bagay w ap ofri. Wi. Donk, ou menm ou se yon pati nan peyi a k ap ofri yon bagay kanmenm. Wi, m ap ofri peyi a. Donk, menm si peyi a pa ofri anyen, men gen moun nan peyi a k ap ofri. Wi. Donk, se byen. Men si n jwenn 10 moun, 20 moun, 30 moun nan peyi a k ap ofri bagay, alafen y ap vire pawòl la, y ap di, a, peyi a kòmanse ofri. E se pa konsa, e konsa m panse l ye. Wi. Yo sòti nan peyi gè. E sa k fè yo ame nou. Nèg ki pa ka manje posede M14. Nèg ki pa ka manje ap woule ak Kalachnikov pandan manman yo ap vann pen a kafe. Si yo te gen kòb sa yo t ap achte, t ap chanje kondisyon vi yo. Tout ti nèg ta renmen bèl. Enben, ou vle di ke gen yon sou, gen yon kote bagay sa yo ap soti pou vin, pou. Tout sa yo antre nan politik. Opozisyon gen kan pa l. Lè l bezwen kreye latwoublay li sèvi avè yo, li ba yo materyèl. E lè l fin ba yo materyèl sa yo, li pa pran yo nan men yo, materyèl sa yo tounen nan lari. Ok, ok, ok. Èske w wè sa m di w la? Opozisyon an sèvi avèk bandi. Idèm, idèm gouvèneman an. Li sèvi avè yo pou l fè apezman sosyal. Men opozisyon an sèvi avè yo pou yo fè brigandaj. Kesyon sa mwen kontan, mwen kontan elabore l. Depi konbyen tan ou antre nan mouvman an? Bon, m pa vle di mouvman paske m pa fin wè gen mouvman. M plis wè gen yon tandans rap nan peyi a epi anpil moun ap fè l men mouvman se yon lòt bagay ki ale pi laj. Bon, ann di ke Lan tandans rap la, depi konbyen tan w ap ou antre ladan li? Bon, m ka di, mwen m ap tande rap depi m timoun piti m ap tande rap, men vè. Antanke MC ou menm? Wè, vè 2006, 2007, m vin di m ap antre, se te avèk Epizòd, Epizòd nou konnen ki te fè 3 mwa nan penal avèk Blaze One ki fè Histoire d'Haïti tout sa. Se avèk misye ke m te fè premye eksperyans mwen, mizik mwen ki te Fanm deyò pi dous, se te yon tèks konsa ke nou te fè yon adaptasyon avèk yon mizik koupe kloure. Se te premye eksperyans mwen vè 2006, konsa. Ah ben anpil moun konn Deng deja monchè. Oh wi, anpil moun konn Deng, anpil moun konn Deng. Kisa ou menm w ap ofri peyi a? An jeneral, sa mwen ofri peyi a deja, mwen prè pou mwen ofri l plis. Nan sektè pa m, nou òganize nou. Antre nou, nou rezoud dè pwoblèm sosyal anndan anviwònman nou, san konte m te di w deja, mwen te pa nan ministè anviwònman e nan sektè kò de siveyans. Sa vle di m se yon gad anviwònmantal. M ap pwoteje anviwònman pou moun yo pa koupe pye bwa e sitou pa koupe pye bwa kote ki ka koze danje. Egzanp nan mòn yo. Se nan mòn nan m travay, m ap pwoteje mòn nan nan fason sa. E answit nan platon kote m abite a, m fèk kare ap fè travay anviwònmantal la e sosyal la anndan antouraj mwen. E nan zòn mwen, Kafou, nan ri Kare, e nou pote solisyon avèk elektrisite, zòn kote dlo ap dòmi, ki pral fè bèt, ki pral nwi moun yo, e nou rezoud pwoblèm sa. Nou pa gouvèneman e nou pa sektè prive a. Nou se, nou jis de jèn ki ap panse. Men an konklizyon, ou menm e Deng, ou gon bagay ou vle ofri peyi a. E, sa vle di, peyi a pa ofri anyen daprè ki sa m tande ap di. Men ou menm, ou deside pou ofri peyi yon bagay, kisa l ye? Yeah, mwen menm sa ke m deside pou m ofri peyi an, kisa l ye? Se atravè mizik mwen ke m fè l. M chwazi edike d'autres jeunes k ap grandi nan milye a. M fè mizik kòmsi jèn sa yo pou m konsyantize yo. Pa egzanp, m fè mizik pou m di non a la drogue, non a la violence, tout sa. Epi, m fè mizik tou pou m rekonfòte moun, pou m fè moun, pou m di moun yo pa lage tèt yo. Sa peut arriver, ou wè jodi an bagay lan parèt difisil pou ou, men si w travay vrèman, demen si Dye ve, ou ka rive yon kote petèt ou te swete, yon rèv ke w te genyen ou reyalize l. Dayiti, m fè mizik an swa pou rekonfòte moun, pou fè moun santi ke e menm lè kondisyon pa reyini, men avèk le mieux ke nou genyen, n ap fè efò, n ap viv kanmenm. Ou konprann? An swa, mi sa m ofri an se rekonfò ke mwen ofri moun, se espwa m ofri jenerasyon sa a k ap vini an. Nouvèl jenerasyon k ap vini an, se espwa ke mwen ofri yo atravè mizik mwen, pou m fè yo santi ke se vre peyi an difisil, men pa al wè nou di bon peyi sa pap janm chanje, bon m lage pye m, bon m al Chili, bon m al sesi, bon m al sela. Yow mwen menm m te ka lage plizyè fwa deja, si m ap koute paran m m t ap lage. Men mizik lan, li still rete yon atachman avè m pou m rete la, pou m travay, wè, m ka fè plis bagay, m ka fè plis bagay. Ou santi gen posibilite se. Yeah, se plis travay, pèseverans li ye. Eklate a poko fèt. Yeah. Men l ap fèt kanmenm. L ap fèt kanmenm paske se pèseverans yo ye. M ap pran egzanp, tankou m pran egzanp Barikad Crew, Rockfam, tout sa. Yow, lè nèg sa yo te fèk kòmanse, m gen yon ene, petèt nan game nan, ki konn ap pale avè m, li ap di li menm li konn kwaze Fantom, lè l kwaze Fantom, Barikad Crew epòk, yon geto yo te rele geto Kay Pèt, tout sa, li di yow, li konn wè misye, tenis misye boule, tout sa. Byen ke Vanite a se pa li menm ki enpòtan, men misye rive fè tout moun, tout Ayiti rekonèt li. Menm aletranje, des Ayisyen k ap viv hors de peyi an, moun sa yo lè misye vwayaje, lè li gon kote, m pran egzanp de pèsonaj sa, misye ki fè anpil bagay, ou wè sa m di la non. Yo, li gen dwa pa atenn nivo ke li te swete atenn nan, rive entènasyonal kòmsi fè lòt nasyon ap chante mizik li, li gen dwa pa atenn nivo sa, men omwen kanmenm, li fè le mieux. Men de tout fason gen pwogrè ki fèt pa rapò avèk jan nèg yo te kòmanse. Yeah, yeah. Men se sa esansyèl, sa trè byen, ou fè yon bagay kòman ou fè pa kanmenm, ou pa ret an plas. Ou pa rete an plas. Yeah, se kòrèk wi. Enben Deng, Anatomie Sociale, e la pou l toujou resevwa kòmsi depi w ta gen yon gwo bagay k ap eklate, k ap fè gwo bri nan peyi a, Anatomie Sociale la pou toujou. Sa vle di, nou vle di ke nou ankouraje w, nou felisite w pou kouraj ou, pou detèminasyon w epi anpil siksè ankò, ale bòlè pa mwen. Dakò. Gran rèv pa mwen an se fini etid mwen epi tou aprann yon bagay epi pou m ap travay pou m fè byen pou fanmi m m ap Pa presize non la, ou di aprann yon bagay, men bagay la gon non. Ok, aprann enfimyè. Men fò m ta fini etid mwen paske. Syans enfimyè? Wi. Ok, sa bon. Pou m ta fini etid mwen epi tou pou m ap travay, pou m ap fè byen. M pa pral fè byen nan lòt peyi, Ayiti an la, paske e la m fèt, e la m jwenn paran m le ap leve, e la pou m fè byen. E la w vle bay sèvis, e la w vle fè, wi, anpil bagay. E pou, ok, sa vle di, bon, ou tou montre m ke rèv ou genyen pou, an pasan, ou tou montre m rèv ou genyen pou kominote a, pou anviwònman an. Sa vle di, avèk konesans ou nan syans enfimyè, ou ta renmen ap bay sèvis nan kominote a epi pou moun yo benefisye de sa. Wi. Donk, se sa, se byen, sa di, de tout fason, se konsa bagay yo ye nan anatomi sosyal, nou wè ke se pa vrèman yon opsyon de premye chwa primòdyal pou moun y ap pati kite peyi a, men dèfwa se tèlman moun yo akile ke pa gen lòt rekou ke jete yo. Bon, se sa l ye, pa vre? Mèsi anpil, Anatomi Sosyal di w kenbe fèm, e onè respè ankò nou pwale, epi nou si ke avèk tèt an plas, avèk espri pozitif, ke anpil nan rèv ou yo ap reyalize, epi kenbe fèm. Mèsi anpil pou diskou sa. Mèsi. Gen moun w ap bay mèsi? Mèsi pou mesye k ap filme. Di mèsi Anatomi Sosyal, nou renmen w anpil. Mèsi Anatomi Sosyal, mwen renmen nou anpil. Bye bye, bye bye, mèsi anpil. Bon. Anvan Anatomi Sosyal deplase, ki konsèy w ap voye pou jenès la avèk peyi a? Espesyalman, m ap di jenès la, sispann bwè kleren plis ke dlo, e sispann jete moralite pou medyokrite, reflechi plis avèk tèt nou, avèk anviwònman nou, avèk frè nou k ap viv. Sispann mete materyèl an evidans. Sispann blo frè w la ki ka ede w la. Jodi a la, jenès la vann kò l pou de bagay ki pa menm dirab. M mande nou al lekòl plis e pwoteje anviwònman nou. Viv avèk frè nou. Nou kontan pou repons ou, Anatomi Sosyal ap salye w avèk onè e respè. Bro, nou salye Anatomi Sosyal tou e nou anbrase travay l ap fè nan anviwònman an. E answit nou ap di l pou li kontinye fè travay la paske travay sa li ap dekonsantre jenès la e l ap fè pawòl nou pase paske se anatomi ki fè mwen degaje de fistrasyon. Men Anatomi Sosyal ap kontinye travay pou ou e nou remèsye w anpil pou repons ou. Ok, respè. Respè. Enben frè pa m, mwen rele Lord Black, mwen kontan pou repons ou an e mwen felisite w pou sa w ap fè a e mwen swete anpil jèn lè yo wè sa yo ta swiv ou menm kòm yon egzanp pou yo kòmanse fè travay nan peyi an, pou yo kòmanse ofri peyi a tou. E nou di w onè, respè. Nou menm tou n salye Anatomi Sosyal pou bèl entèvyou sa ke l fè jodi a la. So m swete ke l fè l tout kote nèt, al chache ide jèn yo pou nou wè kòman ke nou ka òganize nou pou n avanse Ayiti. Ansanm se paske Ayiti ka avanse, Ayiti ka ofri nou, nou ka ofri Ayiti tou. Mèsi Anatomi Sosyal. Mèsi pou ou tou, frè m. Dakò. Emi Sosyal, kontinye fè sa w ap fè a, mwen menm m ap kontinye fè sa m ap fè a. Tande sa! Yes, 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 yes. Anatomi Sosyal, bon bagay, kenbe la, n ap fè bon travay nan peyi a. Nou konn sa l ye deja, se te Colmix Drop the Beat avèk Mister Deng ki t ap prezante tèt nou la. Nou konn sa l ye deja, Anatomi Sosyal, Top Tchouko, bon bagay, n ap fè bon travay nan peyi a. Kenbe la, bon bagay, pa lage. Yeah. Men se sa yo rele vibe lokal la. Sa se vibe lokal, mon frè. Sosyal toutan li papa, sosyal li ye, bay chak bay. Sosyal li ye, pa gen lòt, e sosyal l ap toujou ye. Anatomi sosyal. Anatomi sosyal, atis lakay Fodski la. Colmix drop the beat, Records. Yeah, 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 Anatomi Sosyal, n ap di w much respect, kontinye fè sa w ap fè a. Mister Deng, long time avè w, baby. Ouga Records Haiti, e la nou ye, n ap fè bagay yo yon lòt jan. Tony Menzona, yeah, Ouga Records for life, baby, yeah.